Bonjou, bonswa, byenvini nan emisyon Ou Kapab avèk Sandy Seome. Donk, jodi a nou prale pale de step. Kisa step la ye, ki enpòtans li, e kijan ke ou ap itilize step pou kapab grandi. Donk, step lan se kisa li ye, se yon mo anglè ki vle di etap. Donk, etap lan, se plizyè chemen ke ou menm ou pakouri pou rive nan yon bagay kèlkonk. Donk, jan ke nou konnen nan, donk, nou tout la nan lavi an, nou pase yon etap pou nou kapab atenn yon bagay oubyen yon lòt. Donk, toujou genyen etap lan, etap lan obligatwa pou pase. Men anpil fwa, gen anpil moun ki konn vle ale vit, donk yo konn itilize etap yo mal, yo konn vle boule etap, donk ki konn koz ke li vin pa bon pou yo. Donk, nan ki sans? E pa bliye ke alfabè an, li soti nan A pou rive nan Z. Si w eseye soti nan A pou tonbe nan Z san ke w pa pase pa B, C, D, donk li ap fatal pou ou. Se menm jan ou gen yon echèl w ap monte, donk ou pa ka pa pase nan chak eskalye yo, nan chak mach echèl lan. Pa bliye lè w soti nan yon mach, ou vole li, w ale nan yon lòt, lè w monte pi wo, donk toutotan w ale pi vit, donk so w ap pran an l ap pi fatal. Toutotan w soti pi wo pou tonbe anba, w ap pran pi gwo so ke si w te pase etap yo nòmalman. Donk, fè an sòt ke tout etap ou genyen pou franchi yo, ou franchi yo nòmalman. Pa eseye pase akote. Pa bliye ke chak moun, yo menm yo genyen eksperyans, yo genyen eprèv, etap lavi pa yo. Donk, fè an sòt ke ou menm ou kenbe, ou rete nan etap pa w lan, pou ke ou menm ou kapab ale atenn objektif ke ou genyen an. Donk, ann pran tan nou, pran san nou, pou ke nou menm nou kapab fè sa ke nou genyen pou nou fè an, pou nou pa eseye swiv yon lòt moun, pa eseye di ke se akoz de yon lòt moun, sa ke yon lòt moun ap fè, ke ou menm ou vle fè yon bagay, men toujou konnen ke ou pa nan konpetisyon avèk okenn moun, sèlman konpetisyon genyen an se avèk tèt ou ke li ye. Donk sa ki enpòtan an, se pa jan ke ou wè yon moun ye pou yè, se jan ke ou menm ou te ye yè e ke ou menm w ap pase nan yon lòt etap, nan yon lòt step pou kapab rive pi devan. Se sa ki pi gwo challenge pou ou menm. Donk ann pa bliye etap yo, ann pa boule yo, ann rete e toujou konnen ke malgre tou, malgre tout difikilte, ke ou kapab pase etap ke ou ye an, san ke ou pa oblije fè yon bagay ki a lankontr de sa ke ou menm ou te vle an.